Chéri, jodi an fè nou 10 an maryaj. Dakò cheri. Ou poko janm ban m matlòt. Ou konnen sa fè m kontan anpil papi. Ok. Mwen menm tou cheri m santi m fyè tou paske jodi a fè nou 10 an m poko janm konnen lè m ap mache pou m rele yon fi nan lari ki di a m ta kanpe pale avè l. M pa ba w matlòt m santi m fyè tou. E vre papi? Wi, m santi m fyè tou. Sa fè m kontan anpil paske gason yo tèlman pa bon deyò a pou wè w a yon gason. Ou wè nou gen 10 an maryaj, m poko janm jwenn yon matlòt. M poko janm jwenn yon moun gade m sou wout mwen a yon rega. Ok, m kontan tou. Men sa fè m kontan anpil. Kontan paske w felisite m. E m ta renmen w rete konsa. Wi, gad gwosè pitit nou. Wi, men gwosè pitit nou ansanm. M ta renmen w rete konsa. Wi. Sa di w. Papi, m kwè nan papi wi. Ou kwè nan papi cheri? Wi. Enben. Sa fè m kontan anpil papi. Wi. Menm Wood kwè nan ou menm. Wi. Wi. M santi m fyè de tèt mwen. Kiyès sa? Mon sa sou love. Alo? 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 Kiyès sa? Sa sou love. Kiyès? Ou pa konn vwa m papi? Kiyès sa? Madanm ou wi. M pa tande non. Madanm ou wi. Madanm mwen?